Sitiyasyon moun ki nan wout lan, moun ki nan peyi Meksik tou, e sa vrèman konplike pou yo. E nan videyo sa a, nou pral pataje avèk ou, e nou pral fè w viv kòman sòlda, kòman militè, e yè ki te dimanch 17 oktòb 2021 an, kòman yo t ap bare imigran yo. Imigran yo anpil. Sa montre m ke tèlman gen imigran nan wout sa a, ou se yon bagay ke ou menm ou pa t ap fin konprann. Rete jiska lafen videyo sa a, e pou w kapab gen chans gade avèk nou e tande kòman sa te ye. Paske, sitiyasyon an pa bèl, li difisil anpil. Si imigran yo deside fè sa, pandan ke sa ki deja nan peyi Meksik yo, yo nan gwo difikilte, yo deja anonse yo pral fè yon gwo karavàn. Sa ki deja nan Tapachula yo, e objektif lan se kite Tapachula pou y ale e Meksiko. Donk, y ap jwenn apui yon òganizasyon nan peyi Meksik. Nou pa konnen kòman sa pral ye. Men, lè w ap gade nan wout lan, sa vle di sa yo ki pako rive Tapachula. E kòman militè nan peyi sa yo nan Sant Amerik lan ap bare yo, sa a se yon bagay ki parèt e egzajere. E ki pral koze plis pwoblèm toujou nan Tapachula. Paske gen yon politik ke peyi yo itilize, e si ou te pase nan tèl fwontyè, ou te rantre nan yonn nan peyi yo, finalman lè yo pran ou, yo retounen ou nan peyi ke ou te pase a, oubyen sou fwontyè ke ou te pase a, yo tounen ou la. Se sa Meksik fè. E se sa lòt peyi yo ap fè tou, yo oblije ap bare, anpeche moun yo rantre, paske Meksik pa kite moun yo rantre fasil ankò. Donk, n ap pran ti poz, n ap tounen. Anpil moun nan gwo pwoblèm nan wout lan. Pandan ke, anpil ap lite pou yo rive nan lakou Meksik, presizeman nan vil Tapachula. Pandan ke, gen anpil tou ki nan vil Tapachula ki pa konn kisa pou yo fè. Yo vle kite Tapachula pou y ale nan Meksiko. Sitiyasyon an li parèt konplike. Menm jan w ap gade an, sa w wè k ap pase la, li p ap pase nan peyi Meksik. Se imigran ki nan Amerik Santral lan tou k ap avanse. Yo vle rantre e yo vle travèse peyi an peyi pou yo rive sou fwontyè kote ke Meksik pataje avèk Gwatemala. Men, ki kote sa ap pase? Kisa k ap pase konsa? Imigran yo tèlman anpil. Ki kote imigran sa yo te ye? Ebyen, vwala repons lan. Sa fè kèlke jou depi ke yo te anonse gen yon trè grand kantite imigran ki gen pou rive nan peyi Meksik e tout enstans yo tou kòmanse deplwaye yon fason pou yo wè kòman yo kapab stope imigran sa yo. Yon lòt kote, nan vil Tapachula, imigran yo deja anonse jou k ap 23 oktòb 2021 an, se karavàn li ye. Ap gen yon gwo karavàn k ap òganize e nan karavàn sa a, y ap jwenn sipò e yon òganizasyon nan peyi Meksik e jis pou kapab plizoumwen pwoteje yo. Èske e sa l ap an favè imigran yo oubyen ki konsekans sa kapab genyen? Kòm nou sonje e la fwa dènyè, kisa k te pase pa rapò avèk karavàn sa ki te rive anba pon an nan Texas? E se li menm ki te koz gen gwo depòtasyon ki te fèt. Jiskaprezan, genyen anviwon 8000 nan imigran sa yo ki nan yon sant nan vil Meksiko. Donk, nou konnen sitiyasyon sa yo kapab gen gwo konsekans, men èske ou menm ou prè? Ou menm ki nan Tapachula, èske ou pral fè pati karavàn sa a? Se vre nou konnen moun sa yo, y ap travèse moman ki ekstrèmeman difisil, men pou otan, bagay yo mande analiz, analize yo e fòk ou byen analize yo. Donk, e sinon, ou kapab nan gwo pwoblèm paske nou gen enpresyon ke Tonton Sam e Meksik tou, li kapab pran de desizyon. Lè nou deside fè l konsa, e se vre m konnen yo ba nou yon pinisyon la, sitou Meksik ki fème tout migran yo nan sèl vil Tapachula, ebyen, imigran yo pa konn kisa pou yo fè, ebyen, yo deside jou k ap 23 pou yo òganize yo. Men, antre Gwatemala e Ondiras, sa w ap gade la a, se la ke l t ap pase. Yè ki te dimanch lan, 17 oktòb 2021 an. Sitiyasyon an li parèt konplike, sa montre m tou gen imigran tout bon ki gen pou rive sou fwontyè antre Meksik ak Gwatemala. Donk sitiyasyon an li kapab vin plis grav toujou e nou santi ke chak moun ki te deside pran wout lan aprè ke Tonton Sam t ap fè depòtasyon sa yo, pandan ke l ap fè yo la, yo nou deside pran wout lan, se moun ki pa renmen tèt yo ditou, paske peyi Meksik li anpeche moun rantre. Sa vle di tout moun kapab temwanye sa, fason ke yon moun te konn rantre an, li pa fasil, paske yo mete kontwòl, yo mete militè k ap kontwole moun k ap rantre de fason ilegal sou bout teritwa. Ebyen depi yo jwenn yo, kisa yo fè? Yo pran moun sa yo, yo bat yo nan peyi Gwatemala. Sa vle di sou fwontyè ke yo te antre nan peyi an, se sou li tou yo retounen w. Yo retounen w nan peyi an. Kounye a lòt peyi an tou, li menm devwa l se retounen w nan lòt peyi an, yo bat ou konsa, lajan w ap depanse, w ap pase anpil mizè. Ebyen se sa menm ki fè Honduras li menm deplwaye militè li yo pou anpeche imigran yo rantre, paske lè yo rantre se pwoblèm y ap vin bay. Lè yo rantre se pwoblèm y ap vin bay. Alò ke Gwatemala pa bay twòp pwoblèm paske se kite y ap kite bout teritwa l lan, ebyen Honduras oblije ap bare moun yo. Epi de menm tou, Nikaragwa, Nikaragwa pa bay twòp pwoblèm, men Honduras li menm l ap bare moun yo. E de menm tou, sa ka rive lè y ap kite Honduras pou yo rantre nan peyi Gwatemala, Gwatemala anpeche ke yo rantre. Menm jan Meksik tou, li anpeche moun yo kite Gwatemala pou yo rantre nan peyi Meksik. Sitiyasyon an li parèt konplike e n santi ke pi devan li kapab vin plis grav toujou paske anpil nan nou tou nou, m pa di pou moun ki te deja nan wout lan, anpil nan nou tou nou gen tèt di anpil paske nou wè kòman bagay yo ye e kèlkefwa nou konn lèse nou deside oubyen pa rapò avèk sa nou wè, kòman nou wè entèl te pase, ebyen nou menm nou deside pran yon desizyon san ke nou pa t byen prepare oubyen san ke nou pa reflechi ak tout pwoblèm. Se vre gen risk, men gen de desizyon ke w pran e se tèt ou tiye zanmi m. Donk, nou te kontan avèk ou e m kwè ke imaj sa yo, videyo sa a, nou pa oblije montre w tout bagay ladan l, paske gen anpil kout baton ki voye e nou konnen sou platfòm sa a ou pa kapab mete nenpòt bagay, e bagay ki montre vyolans, non, non, ou pa kapab pataje l sou platfòm nan. Se yonn nan rezon ki fè nou pa fè w viv tout kout baton ki t ap bay, paske imigran yo te rive pote boure sou militè yo, kote ke militè yo te oblije frape anpil nan yo. Donk, se te yon plezi. Nou konprann sitiyasyon an li konplike e n a kontinye priye pou imigran sa yo. Paske gen anpil ladan yo la ki vrèman nan difikilte e se sa k fè tou yo oblije ap pote boure konsa. Se te yon plezi, se te Jean Philippe ki te avèk ou, n ap wè ankò nan yon lòt.